Bonswa tout moun e byenvni ankò yon fwa sou chanèl mwen an. E nan videyo sa nou pral ale trè rapid e nou pral pale sou kòman ke ou kapab fini pwosesis e pou demand de prè a lè ke ou menm ou fin voye premye demand lan e yo menm yo ba w kategori, paske pwosesis demand de prè a li menm li gen 2 pati ladan. Premye pati a se voye pou yo analize rezo sosyal ou, epi pou yo ba w yon kategori. Yon fwa ke w fin jwenn mesaj sa ki di ke yo ba w yon kategori, la n ap pale de kategori 2 ki se 500 dola, kategori 1 se 250, jiska kategori 5. Donk nan videyo sa m pral montre w trè rapid kòman w kapab e fini pwosesis demand prè a. Donk lè ke mesaj sa fin jwenn ou, sa vle di ou fin voye mesaj la swa sou Telegram pou oubyen ou rantre sou kont ou, ou wè ke yo ba w yon kategori ki kapab 1 jiska 5. Donk premye sa w ap gen pou fè se e modifye tèks la. Chak kote ou wè k make indiquer le montant, w ap mete montan ke yo pote w la. Sa vle di se nan kategori 1 ou ye, w ap mete 250. Si se nan kategori 2 ou ye, w ap mete 500. Donk nou menm nou pral modifye tèks la epi n ap tounen rapid. Donk otomatikman ke nou fin e modifye tèks la, kote chak kote nou wè k make indiquer le montant, n ap mete montan an. M di nou si se kategori 1, n ap mete 250, si se kategori 2, n ap mete 500, si se kategori 3, n ap mete 1000, eksetera. Etan done ke mwen menm se nan kategori 2 ke m ye, mwen menm mwen mete 500. 500 sa nou pral wè ke l parèt 3 fwa, paske indiquer le montant de votre prêt, li menm li parèt 3 fwa nan tèks la. Epi dènye bagay w ap gen pou fè se e fè espas, ou pral desann kote ou wè ke yo di ke fòk ou mete lien de parrainage ou. Ou pral kopye lyen sa, epi w ap remoute nan tèks la pou mete lien de parrainage ou. Yon fwa ke w fin fè tout travay sa, sèl sa w ap gen pou fè se kopye tout tèks la. Epi w ap avèk menm imaj ke w te fè premyè piblikasyon nan kont Facebook ou a, ou prale pou fè dezyèm piblikasyon sa. Ok, yon fwa ke w rive sou kont Facebook ou, premye sa w ap gen pou fè se al fè piblikasyon an. N ap klike sou e foto, w ap prale, w ap seleksyone yonn pou pi piti yonn nan imaj yo. Epi asire w ke piblikasyon li menm li toujou sou piblik. Epi w ap kopye tèks sa, epi ou fè pibliye. Pandan menm ke piblikasyon sa li menm l ap pibliye, yon bagay ki trè enpòtan se pataje e pibliye e tèks sa li menm sou istwa oubyen story Facebook ou. Ki jan w ap fè sa? W ap prale nan créer une histoire, w ap prale nan tèks, w ap kite dwèt ou la jiskaske li ba w opsyon coller. W ap kole l. Trè atansyon, avan menm ke w pibliye, ale nan privasite a pou wè èske li menm li piblik. Si li pa piblik, w ap mete li piblik. Donk, w ap bay nan compartir oubyen partager. Ou voye l ale. Ok. Lè w fin fè sa, sa w ap gen pou fè se klike sou 3 bouton anlè yo pou kopye le lien. Si ou pa jwenn opsyon pou kopye le lien, w ap desann nan kote ki di partager, plus options, epi ou menm ou pataje swa pa WhatsApp oubyen ou kopye l nan e kopye papèl la. Yon fwa ke w fin fè sa, ou fin kopye lyen an, w ap tounen sou paj Antares ou. Yon fwa ke w sou paj Antares ou, donk sèl sa k ap rete pou fè se menm ti pwosesis ou te fè premyèman yo, w ap desann kote w wè k make coordonnées, w ap mete menm coordonnées ke w te mete an palan de WhatsApp, Telegram. Bon, si ou vle ou ka mete sèlman 2 sa yo, si ou vle tou ou kapab e mete plis. Ou klike sou envoyer le code de confirmation des transactions de Telegram. Lè w klike la, Telegram ap voye yon kòd pou ou. Epi kote ou wè k make e premye rezo sosyal la, se lyen piblikasyon ke w sot fè sou Facebook la w ap mete. Donk si ou pa gen TikTok, ou pa gen YouTube, ou pa bezwen mete anyen nan dezyèm ak twazyèm rezo a. Epi w ap desann la kote ki envoyer la demande. Etan done ke m fin fè l deja, yo pa pèmèt ou fè l 2 fwa. Si nou gade l la, l ap di ke vous avez déjà envoyé une demande. Donk, m fin fè l deja, m p ap ka anvwaye 2 fwa. Men, yon fwa ke w klike la, menm pati sa w ap gade a, l ap toujou parèt. Sèlman, jisteman anwo kote ou wè k make envoyer une demande lan, w ap wè yon ti mesaj an ble ki di w ke votre demande a été prise en compte. Que votre demande a été prise en compte. Yon fwa ke w fin wè sa, donk ou kapab aktyalize paj la. Donk lè w aktyalize paj la, w ap wè ke menm mesaj la toujou rete, men sèl sa ou menm ou dwe gade, se ti mesaj sa ki di que vous avez déjà envoyé. Ban m seleksyone y. Se ti mesaj sa ki di que vous avez déjà envoyé. Depi ti mesaj sa li menm li toujou la, ou ok. Kounye a la sèlman w ap gen pou tann e ke yo voye w nan lis datant pou yo kapab mete lajan sou kont moun. Donk, etan done ke nan moman la m te di nou ke sistèm nan li menm li an mentnans, donk tout moun yo, yo menm yo nan lis datant. Pou nou kapab wè lis datant lan, nou prale nan kont nou, nou prale nan envestisman prè. Oh non, nou prale nan kont nou, nou prale nan plateforme de prêt, pardon. Lè w ale nan plateforme de prêt, ou pral wè tout moun la, sa vle di kantite ki gentan bay, kantite moun ki an atant, epi ou pral wè rès moun ki anba yo, tout moun ki an atant k ap tann lajan. Sa vle di ou menm si w gentan fin jwenn e ou fin fè premye, dezyèm pati nan demann de prêt a, ou wè ke w poko jwenn lajan toujou, ou pa bezwen enkyete w, se jis pran yon ti pasyans paske m di nou ke sistèm nan li menm l ap travay epi gen dè milye de moun ki nan lis datant lan. Donk se sèlman sa m te gen nan videyo sa. Tchaw tchaw!